Pase, sa k pase, se mwen menm kòmandan Busyman ki frape pòt ou la pou yon bagay vrèman enpòtan. E view videyo sa ke m lage online la, se pou w kapab wè ki aktivite, nan ki lin ke mwen ye, kisa mwen fè deja. Sòti 2008 pou rive jodi an la, m fè anpil aktivite. E kwè m si w vle, gen anpil videyo m poko janm mete online la, paske avèk kasèt m te pran yo an, e ki poko posib la pou m mete yo. Men m kwè ke w ap gen yon ide de tout aktivite e nan ki lin mwen ye. E m ap di, menm jan m kapab apwoche ou menm la ki chita lakay oubyen kèlkeswa kote w ye w ap gade videyo sa, e gen moun ki apwoche m tou. M abitye ede, e lè m Ayiti tou, m ede tou. So, m ede aktivite jèn, m ede aktivite timoun. Si sa fè w plezi pou ede, silvouplè, ede. Si w pa kapab tou, pa pwomèt, paske depi w pwomèt, pwomès se dèt. Sa vle di, ane pase an, gen kèk moun ki te sòti, petèt ki te ranse. Yo panse yo te ranse ak vizaj mwen? Hell no! Ou pa ranse ak vizaj Busyman. Ou ranse ak tèt ou. Paske si w di wi, respekte wi ou. E m kapab di la, nan fen mwa sa la, fen mwa janvye an la, m ap kòmanse resevwa èd nan men moun ki vle ede yo, paske m gen anpil aktivite m pral fè la, nan fen mwa sa m ap pran èd yo, e kòmanse pou lòt mwa k ap vini la pou m kòmanse prepare m. Si sa fè w plezi pou ede, kòm w ap wè videyo an la, ede pou nou fè chemen ansanm. Mwen menm se Kòmandan Busyman, tout rèv mwen, tout pasyon m se pou m nan aktivite sa yo w ap gade la. So m ta swete w kite kòmant ou epi rantre an kontak avè m si sa fè w plezi pou nou fè wout la ansanm, paske byento la m ap nan peyi Dayiti pou m fè tout aktivite sa yo, m ap gen fèt timoun yo, chanpyona, tout lòt bagay m gen pou m fè, m ap fè tout. So one love, sipòte m pou nou ka vanse pi devan. Se Kòmandan Busyman. Pour le pays, pour les ancêtres. Bonswa aprèmidi a. Jodi a nou rasanble nan baz Busyman pou twazyèm edisyon fèt sosyal. Nou tout an nou rilaks nou, danse, fete, chante, manje. Nou swete tout timoun ki la byenvni, bòn fèt e bòn patisipasyon avèk nou aprèmidi a. La, paske sa ki ekri nan drapo a la, se yon gwo bagay li ye. Nou pa t prezan 200, 200 konbyen tan pou nou te goumen pran libète, men nou gen yon travay pou nou fè antanke granmoun ak timoun pou peyi nou avanse. Nou konprann sa? Sa vle di l'union fait la force lan, fòk nou kontinye kenbe men, menm jan mwen menm avèk Bòs Gwo, nou pa t leve menm kote, dayè li menm li kapab papa m, li te kapab papa m, li pa ka papa m ankò, paske manman m mouri, li p ap jwenn anyen. Sa vle di, mwen menm, men nou fè efò pa nou. Sa vle di, nan 20, 25 an, sitou pou ti gason yo, m pa ta swete wè yonn nan nou la a ap boule kawotchou nan wout lan, oubyen ap voye wòch kraze vit machin, oubyen ap goumen yonn antre nou. Paske la a, gen timoun Kafou, gen Paloma, gen bò nan Sebyen yo la, bò lakay Bizimen nan la, gen nan Jisou, gen Lavout, oubyen ki kote, bò kote w lan Kili? Gen Senfon, gen Pon Banbou. Sa vle di menm jan nou chita ansanm la a, m ta swete 15, 20, 25 an pou nou gen yon amou ki se l'union fait la force. Repete l m tande! L'union fait la force! Ok, mèsi. Se bon. Ou kwè nou pa peye pou sa? Yo pa konnen moun nan. Kounye a, jan m sal sa men pa nan kamera m pa non. Men manje Fin manje nan bag, gad yon pakèt bagay man nou pran yo. Hein? Gen manje ou pa wè. Yeah, se sa nou t ap di lòt ane a tou. Epi, men, m pa di nou anyen. Bravo. E manje sa spesyalman se Marie Pierre kòm gwo sipòtè kòmandan Mizimenn ki fè manje sa posib pou fèt timoun yo. Nou genyen Seramann, Seramann e Bouquet, nou genyen Desna Francis, nou genyen e Catherine e Joseph, nou genyen e SPG, se yo menm ki rann manje sa posib. E nou gen kèk moun ki te di ap. Espesyalman tout timoun yo. E nou mande pou nou aplodi yon gwo bravo paske pou travay Bizimin ap fè nan kominote a. Ilèvrè jodi a nou se timoun, demen si Dye ve nou pral granmoun. E si te gen chak moun konsa ki te pran yon tèl inisyativ, petèt peyi nou an te kapab avanse. Lè yo pale de andikape, se yon moun ki kapab pèdi yon men, ki pèdi yon pye, yon non-vwayan, yon sou-myè, tout sa ce sont des handicapés. Pa egzanp, m t ale a Machan Dèsalin, kote ke m te wè 4 timoun ki t ap kouri avèk yon beki nan men yo, yo pa gen yon pye. 4 timoun nan laj an nou konsa. Epi m mande, bon, sa k pase nou, kòman nou te fè rive konsa? Yo di se a Pòtoprens yo te ye. Epi nan gwo tranblemanntè ki te pase a, lè yo rekonèt yo, yo rekonèt yo lopital, lè yo vin rekonèt yo, yo wè yo pa gen lòt pye a. Donk, y ap kouri avèk ti bekiy nan men yo. Sa se te bagay ki te vrèman tris. Men fò m fè nou konnen ke nou la pou ankadre moun nan nan sitiyasyon l, nan mizè l, nan pwoblèm ni, pou nou kapab ankadre l. Lepli souvan, moun k ap fè jan de bagay sa yo, yo konnen ke se kòb yo resevwa. Yo pa resevwa kòb. M gen yon òganizasyon ki gen prè de 150 andikape ladan l. Nou pa resevwa lajan nan men pèsonn. Lòtrejou nou reyalize yon bèl fèt pou yo, tankou w wè Biziman fè pou l reyalize sa a. Donk, se pou nou ba sa anpil enpòtans, ba l anpil valè, onore yon moun ki onore nou nan laj sa a, dekwa lè nou gran pou nou kapab onore lòt moun kounye a ki pral vin pran laj pa nou an. Jodi a se 3 zan, se 4 an, se 5 an nou genyen. Lè nou gen 30, 40, 50, nou pral jwenn lòt timoun nan menm laj sa a pou nou kapab onore yo, pou nou bay yon resipwosite a moun ki te onore nou jounen jodi a. Nou pa gen lajan pou nou ofri yo, men lè n ap dòmi, nan ti priyè an nou priye, di Bondye beni Bizimenn pou l kapab panse a lòt timoun tankou l ap panse a nou jodi a. Mèsi, se ti mesaj sa m te gen pou nou. Solèy cho pou blan ka fè pi gran chatè. Bondye monte l pa janm desann li gon rezon pou sa. Manje monte l pa janm pa janm desann li gon rezon pou sa. Mwen menm ou wè k ap chante la mwen gon rezon pou sa. Ok, bravo pou li, bravo pou li, bravo pou li, bravo. Yes. E timoun k ap danse yo oubyen k ap chante yo, vin bay non nou la. Tout moun mèt kapab rete la toujou paske gen lòt pèfòmans ki pral fèt la. Nou gen PBS ki gentan avèk nou la. Fè an. E nou di bòn fèt a tout timoun. Jodi an se 8 jen 2014, 8 jen 2014. E nou kapab jere sa. E kwè m si w vle, si nou te gen leta, si nou te gen leta nòmal nan katye oubyen peyi an, la ta sipoze gen anpil jwèt pou timoun yo jwenn. Paske leta ayisyen chaje jwèt, lè yo rive nan nò se nan depo yo sere jwèt sa yo pou yo vann yo. Dèke nou pa gen moun ki kreye aktivite oubyen ki mache sou yo tou pou yo kapab jwenn jwèt yo, lòt otorite. Se sa k fè nou wè mwen menm kòm sitwayen ki se sivil k ap fè aktivite sa yo, nou pa vrèman gen anyen nan men nou. Jodi an la nan tout zòn Mòn Wouj an la ta sipoze gen gwo gwo fèt pou timoun paske se fèt nasyonal dèzanfan. Se yon fyète pou mwen, pami tout moun m ap fè kado drapo ane sa, e pandan ke m gen pwofesè, nou genyen direktè, nou gen lòt moun ki abitye sipòte fèt timoun yo m fè kado drapo, mwen menm m chwazi pou m fè gwoup skout sa kado drapo ayisyen an. Drapo.